M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. Bawon Laplèn, brakiyè san pè vrapè. Ok, pèp ayisyen, bon m di nou yon grenn bagay byen. M ap di nou yon bagay byen. Mwen e pase m toujou ap pase sou rezo a, pase mwen m pa ka ret sou rezo mwen menm. E pa pandan m ap pase la m wè yon mèsenè kòmsi ke bon polisye. Mesye l sabote l a sabò. Polisye sa m vin pale avè w maten an la. Jodi lendi a. M vin pale avè w jodi a. Sa k nan men w? Sa k nan men mèsenè a? Nou tou lè de gen zam. Nou poko janm rebèl. Wè si se mwen menm Lamò 100 jou, m pa t bezwen konnen si m ta pral peri nan kèlkeswa peyi l ye a. M ta fout mèsenè sa a. Bon, e pa sèl li menm non. Si te, si ta gen 40 kanpe yon kote, si zam mwen gen foule foul m t ap voye tout kote. Mesye nou lach! Nou lach! Pou yon nèg ap vin bat nou lakay nou. Kilè l ap jou? Nou toujou ap di se bandi, se bandi, se bandi. Men l ap fèt nan figi nou la. Y ap met pye sou kou nou, nou pa ka di anyen. Pou mèsenè ap vin bat nèg la lakay li. Epi lach la ankò a yon zam ki nan men n ki pran 32 bal. Mwen menm. Ras pa m, gason poko janm bat gason, e gason tiye gason, gason touye gason. An pou nèg a kenbe w l ap maspinen w yon zam nan men w, m pa ta boure sa anba kòt li, epi tou vire tounen, yo di sesi, yo di sela, yo di sela ba, yo p ap fè lapè a bandi. Si nou te fout vle fè lapè,